toujou ap tande ki negatif, li prefere pran sa k bèl nan lang nan, sa k pozitif, epi li sòti on pwovèb pa semèn, donk 52 semèn, 52 pwovèb, men pwovèb pozitif pou lavi miyò. Vrèman, moun ki ta renmen liv sa, li nan sant na rive, si se pa aswè a lè n pase 52 bon jan pwovèb pou ki remonte moral tout moun e pou devlopman peyi a, pou lavi miyò nan peyi a. Alò, jan m te di nou an, sware a Dyakout nou chaje aswè a. Nou pral tande pale, gen moun se petèt premye fwa yo pral tande pale sou Akademi Kreyòl Ayisyen an. Se Jean Robert Placide ki pral vin prezante konferans yo, konferansye yo epi anime pase sa a pou nou. Epi apre pati kiltirèl la, se Lenous Supplice. Men nou nan mwa oktòb. Mwa oktòb la vrèman s on mwa ondirè ki chaje ak anpil bèl e gwo bagay. Nan mwa oktòb la nou genyen yon vanyan gason nou pa ka bliye e lè n nonmen non l nou nonmen non tout zansèt ki te batay pou te ba nou Ayiti, pou te ba nou lang kreyòl la. Nan menm mwa oktòb sa, 17 oktòb tou, pa bò isi e yo eseye toupatou nan lemonn, se jounen pou yo kwape sa yo rele w mizè ak povrete. Menm si w moun ta ri lè w tande sa, paske depi w piti w tande y ap batay pou pa gen lapovrete, ou granmoun ou tande sa, w ap mouri w tande sa. W ap poze w kesyon, men kisa k ap fèt vrèman pou kwape kesyon povrete sa? Gen anpil travay ap fèt, gen anpil ti òganizasyon ki mobilize, gen anpil moun ki mete men, men on dirè ke fòs entènasyonal ki sou kesyon an, yo pa deside vrèman, paske lè yo di w anpil moun nan grangou ap mouri lafen, e lè yo di w si nou pran on ka nan richès mondyal, menm on tyè nan on ka nan richès mondyal la, tout moun ap ka manje, bwè, dòmi, w ap poze w kesyon, kisa k ap fèt vrèman pou kwape lapovrete? Antouka, m pa konnen. Rezon k fè m ap pale nou sou sa la a, se paske nan mwa oktòb la tou, se mwa kote yon gwoup nan Monreyal KEPCA k ap travay rele Mwa Kreyòl, epi an kolaborasyon ak anpil lòt moun, yo ponn yon dikte kreyòl pou mwa kreyòl la. E dikte a, mwa sa a, li tonbe drèt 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 sou sa yo rele dwa moun. Respè dwa moun. M ap li kèk ekstrè pou nou. Sou planèt la, gen plis pase 7 milya moun nan plis pase 200 peyi. Kit se moun, kit se peyi, gen yon pakèt ki depase dwa yo. Bò kote yon bann lòt, dwa yo toufounen rapyetye. Fanmi Sòt, fanmi sòyèt sa yo pa gen chwa kite lòt moun oubyen lòt peyi eksplwate yo, menm lè yo pa konn sa yo ta fè pou defann tèt yo. Yo konsyan vyolans ak lenjistis y ap sibi. Men, menm lè yo ta vle revòlte, mwayen yo limite tribò babò. Se pa jodi a sa konsa, nan syèk ki sot pase yo, dwa moun pa te gen 5 kòb respè. Depi tout tan, se toujou pi gwo k ap toupizi pi piti. Erezman, gen kèk moman nan listwa limanite ki bay lespwa. Tankou ann Ayiti, nan dat 18 novanm 1802, Desalin Kristòf Pretyon ak tout moun ki te ede yo, tout fanm yo tou, se enpòtan, fò n sonje sa, yo di ase se ase. An 1945, 51 nasyon sou latè, pami yo Ayiti, nan rasanbleman yo te fè, Nasyonzini te kreye, rive an 1948, kote yo te 58 Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun vin adopte. Poukisa m li sa pou nou? Se pou m raple nou, nesans bagay dwa moun sa a, menm lè yo pa vle di l, li soti nan yon peyi jodi a y ap di ki peyi ki pi pòv nan lemonn, ki peyi ki pi sesi, ki peyi ki pi laba, se laba, alò ke se nan nannan peyi sa a yon kokennchenn jès limanite soti pou di Tout moun se moun, yo dwe respekte dwa tout moun, epi tout Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun y ap fete 10 desanm nan soti nan nannan egzanp zansèt nou yo Desalin, Kristòf, Petyon, Katrin Flon, Defile te bay pou di tout moun se moun, yo dwe respekte dwa tout moun. Ki pi rèd, Anprè a di, Si w moun pile. rele tè sa, teritwa sa, an zanmi, depi jou sa moun sa w se Ayisyen. Ki bagay ki pi bèl, ki pi santi bon, depi w moun pile tè sa an zanmi, moun sa ou se Ayisyen. Ou gen nasyonalite ayisyen. Ou pa bezwen tann 4, ou pa bezwen Repiblik Dominikèn fout ou deyò, ou se Ayisyen, depi w an zanmi. Men tou, si w vin sou tè sa, pou vin pile, pou vin kraze brize, pou vin domestike, pou vin touye, m pa bezwen di l, sa w pran, se pa w. E sa, se pa yon prensip ayisyen, se yon prensip imen. Premye Endyen ki te sou teritwa, yo t ap viv ann amoni, yo t ap viv youn ap respekte dwa lòt, nou wè sa yo fè yo. Alò, menm lè n ap pale de kreyòl, Kreyòl la, se nou menm, se idantite nou li ye, paske lè yo te vin toupizi, yo te vin kraze sou tè a an ènmi, eben, esklav yo te montre yo menm yo gon idantite, yo gon kilti ke yo vle lese pou nou menm jodi an, pou n ka ap fete jounen jodi an, jounen entènasyonal kreyòl. Pa egzanp, Polonè yo ki pa t rantre an gran gagann pou y al kraze Ayisyen yo, eben, yo te rekonèt tout Polonè sa yo, se Ayisyen yo ye depi premye jou yo mete pye yo sou teritwa a. Alò, men prensip inivèsèl dwa moun nan, men kote l soti, e yo te mèt di sa yo pito sou Ayiti, s on peyi ki gran, s on peyi ki bèl, s on peyi ki santi bon, ak on lang k ap mache bay egzanp jodi a, yè, demen e pou tout lòt tan k ap vini yo tou. Nou santi nou fyè, mwa oktòb la, se mwa nou, menm si yo te sansinen Desalin, men li pèmèt nou toujou raple nou ki kote n soti pou n kab sonje ki bò nou prale. Nou konnen depi m kòmanse ap pale de bagay sa yo, si m pa stope tèt mwen, m p ap fini. Alò se sa m te vle di nou, nan dikte mwa kreyòl la yo chwazi sou respè dwa moun nan, se pou raple mwa oktòb la se mwa pou nou kwape, pou n fè tout sa n kapab pou yo kwape lapovrete, se mwa pou n raple nou nou gon peyi zansèt nou te mouri kite pou nou, e se mwa pou nou selebre lang sa avèk tout moun Matinik, Lareyinyon, Sechèl, Gwadloup, tout lòt peyi kreyòl yo, pou nou di kreyòl la, kreyòl pale, kreyòl, kreyòl pale, kreyòl. Alò, m envite Jean Robert Placide vin kontinye avèk nou sou travay kesyon Akademi Kreyòl ansanm avèk tout konferansye l yo. Jean Robert Placide, manm Sant Larive e evidamman manm Sosyete Koukouy.